Yon tèrib aksidan sou wout Belè a nan vil Kap Ayisyen. Donk, sa se ti Corolla ke n ap gade la a, ki yon gwo kamyon ki make byen netwaye, byen netwaye, fòk mwen di nou se yon enstitisyon prive nan vil Kap Ayisyen ki travay nan domèn ramasaj fatra nan sou wout Belè a nan vil Kap Ayisyen n ap gade la. Donk, anpil, anpil moun prezan. Donk, se yon tèrib aksidan. Nou sot gade devan ti Corolla ki gwo kamyon sila. Se gwo kamyon sila ki pase pran ti Corolla. Nou pa konn kisa k rive egzakteman. Donk, n ap gade n ap gade kote ke lapolis, lapolis rive, n ap gade yon mesye ki mete yon chemiz ki make byen netwaye. Ta sanble se yon responsab nan byen netwaye k ap evalye sitiyasyon an. La, n ap gade kote espas kote chofè a te ye a, li menm ki kraze. Donk, se yon tèrib aksidan n ap gade la. Donk, kamyon an ki, gwo kamyon ki kraze la, li rantre sou yon garaj la ki nan zòn Belè, sou wout Belè a. Donk, gen moun ki te apye tou ki viktim. E nan kad aksidan sila, jodi a se mèkredi 6 desanm 2023. Donk, aktyèlman la, yon aksidan fenk fèt. Yon aksidan fenk fèt la sou wout Belè a nan vil Kap Ayisyen. E se yon gwo kamyon byen netwaye, kòm nou di ankò, ki se yon enstitisyon prive nan vil la, ki rantre sou yon ti Corolla. E li rantre tou sou yon garaj ki nan zòn nan. N ap gade la, li bondi sou yon dèlko la, ki nan yon dèlko. Yon jeneratè la, n ap gade yon dèlko la, li bondi sou li, li kraze. Yon bon pati nan gwo kamyon an kraze la. Donk, se konsa sa ye. Aktyèlman la, sou wout Belè a, nan vil Kap Ayisyen, se zanmi nou, se Mèt Félix Jean Syrien pou Medya Lakay, pou Radyo La Prophétie nan Grandans, epi Radyo Oxygène FM de la ville du Cap Haïtien. Donk, se konsa sitiyasyon an ye la nan Belè, e medam, mesye, jodi a se mèkredi, mèkredi ki se 6 desanm 2023, medam, mesye.